Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Qu'Israël dise, car sa miséricorde durera toujours. Que la maison d'Aaron dise, car sa miséricorde durera toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, car sa miséricorde durera toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge à l'Éternel que de se confier aux grands. Toutes les nations m'environnaient, mais au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles. Elles étaient comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Des cris de triomphe et de salut se lèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Amen, amen, amen. Maten an, frères et sœurs dans le Seigneur, nou apwoche lakay ou, nou rantre lakay ou nan matine beni sa ankò. Nou di Bondye mèsi pou gras li, pou favè l, pou amou li, pou mizerikòd li, pou konpasyon li akòde nou yon chans ankò pou nou ka leve maten vandredi sa a. Nou di Bondye mèsi pou sa. Nou di Bondye mèsi paske l gran, li san parèy, li pa gen tankou l, li san limit. Maten an, dispoze kè w pou nou rantre nan lapriyè, paske anyen pa plis pase Bondye, anyen pa ka rivalize l, anyen pa plis pase l, anyen pa ka rivalize l. Maten an, nou pral apwoche devan twòn nan, paske tout sa ki ap ban nou pwoblèm yo, se sèl Bondye ki gen solisyon yo. Nou pa gen solisyon yo, men nou konnen Bondye fidèl nan gras li, nan amou l, nan mizerikòd li, li gen konpasyon, l ap fè nou gras maten an. Dispoze w pou antre nan lapriyè, ou menm ki nan yon sitiyasyon difisil, yon maladi, yon pwoblèm kèlkonk k ap ravaje w. Bondye, m vle di w maten an, Bondye gen solisyon. Se nou menm ki pa gen solisyon, men Bondye gen solisyon tout pwoblèm. Maten an, dispoze w rantre nan kè w, rantre nan ou. Gade eta lavi w pou apwoche devan Bondye. Apwoche devan Bondye ak yon kè ki dwat, ak yon kè ki sensè. Bondye gen mizerikòd. Peche nou te mèt wouj kon kramwazi. Se sa l fè nou konnen nan pawòl li. Depi nou konfese peche yo, nou rekonèt eta nou, li prèt pou l padone nou. Desann ou maten an devan Bondye pou l fè w gras maten an, pou l akòde w chans pou kontinye lit la, paske lavi kretyèn se yon lit. Lavi kretyèn pa te janm fasil. Depi sou tan Jan Batis, wayòm syèl la fòse, se vyolan yo k ap rantre ladan. Maten an, dispoze w. Dispoze w, dispoze w, bliye pwoblèm ou ladan l lan. Bliye maladi sa ki twòp pou ou a. Bliye rezilta sa yo ba w ki fè w pa gen dòmi nan je a. Ou pa ka fè anyen ak pil panse w ap panse yo, panse yo pa ka rezoud li. Lage l devan Bondye maten an. Panse yo pa ka fè anyen, panse negatif yo p ap mennen w okenn kote. Lage yo devan Bondye maten an, paske se Bondye ki gen solisyon. Dispoze kè w, mande Bondye padon nan moman sa, pou yon bagay ou te di, pou yon bagay ou te fè, pou yon kote ou t ale, pou yon bagay ou te gade ou pa t sipoze gade. Mande Bondye gras nan lè sa. Mande Bondye padon avan w fè demand lakay Bondye. Fò w si ke ou netwaye tanp lan. Ou netwaye kò w, ou netwaye lespri w, ou netwaye nanm nou pou w ka apwoche devan Bondye. Dispoze w, nou pral lapriyè. Nou pral lapriyè, dispoze w. Dispoze w, nou pral lapriyè. Dieu d'amour, Dieu fort et grand, Dieu fidèle, immortel, invisible. Maten sa ankò, Senyè, nou apwoche devan twòn ou. Nou di w mèsi, Senyè, pou gras ou. Nou di w mèsi pou padon ou. Mèsi pou mizerikòd ou. Mèsi pou konpasyon ou. Mèsi, Senyè, paske ou padone peche nou. Ou lave nou, Senyè. Ou mete nou nan kondisyon pou nou apwoche devan w maten an, Senyè. Gen pitye pou nou maten an, pou tande vwa nou, Senyè. Paske ou pa resevwa moun nenpòt fason, Senyè. Nou desann kè nou, nou desann nou devan w, Senyè. Nou pa anyen devan w, Senyè. Silvouplè, resevwa nou lakay ou. Resevwa nou nan prezans ou, Senyè. Maten an, m beni non w, Senyè, m mayifye w pou chak moun ki te dòmi, ki leve, k ap di w mèsi. Pou chak moun ki te dòmi, ki leve, k ap di w mèsi, Senyè. Mwen beni non w paske w se Bondye. Mwen mayifye w paske w se Bondye. Mwen ba w louranj, onè, egzaltasyon paske w se Bondye. Maten an, m vin leve, Senyè, chak moun maten an ki gon pwoblèm, ki santi pwoblèm sa depase yo, ki santi pwoblèm sa twòp pou yo, Senyè. Nou konnen w gen solisyon tout pwoblèm. Ou gen solisyon tout pwoblèm. Ou gen solisyon tout pwoblèm. Pale pou nou maten an, Senyè. Gen moun kè yo brize. Gen moun, Senyè, ki pa wè lòt solisyon, se swiside tèt yo. Senyè, fè yon bagay pou yo non maten an. Fè yo konnen depi w nan vi yo, Senyè, tout est possible à celui qui croit. Senyè, maten an, nou beni non w. Nou beni non w, Senyè. Malgre tout sa k ap pase nan mond lan, nou ka kriye Ebenezè, Ebenezè, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Senyè, mèsi. Mèsi pou lavi ou ban nou. Mèsi pou lasante. Mèsi pou pwoteksyon. Mèsi pou sekirite. Mèsi pou lavi fanmi nou, Senyè. Ou pwoteje, ou kache, ou kouvri yo. Nou beni non w, Senyè. Nou mayifye w, Bondye vivan. Maten an, Senyè, m vin leve espesyalman chak moun ki sou kabann lopital, ki gon pwoblèm, Senyè, yon maladi ki enkirab. Pou ou, Senyè, pa gen maladi ki enkirab. Lasyans. Lasyans pa depase w. Ou pa gen limit, Senyè. Ou gen solisyon. Touche yo maten an. Touche yo maten an, Senyè. Tout moun ki gen pwoblèm zye, ki gen pwoblèm ren, ki gen pwoblèm kè, ki gen pwoblèm poumon, ki gen tout sòt de pwoblèm, pwoblèm nan sèvo, ou ka touche yo, Senyè, paske se ou menm ki achitèk kò a, se ou menm ki te fè kò a, Senyè. Ou konnen sa nou bezwen pou kò a fonksyone byen, Senyè. Nou di w mèsi paske w ap vizite malad yo maten an, Senyè. Vizite doktè yo, vizite enfimyè yo, vizite chofè machin yo, vizite nou, Senyè. Nou bezwen w plis ke jamè. Nou pa gon lòt sekou, Senyè. Nou pa gon lòt refij. Nou pa gon lòt moun, Senyè, kote nou ka apiye. Se nan ou, Senyè, nou ka jwenn repo. Maten an, Senyè, konble tout kè ki vid, tout kè ki bezwen sekou, tout kè ki bezwen sekou. Konble yo, Senyè. Konble yo, Dye vivan. Konble yo, Dye trè wo. M di w mèsi, Senyè. M vin remèt ou jounen sa, Bondye vivan. N ap mande w akonpanye nou, dirije lavi nou, Senyè. Moun ki gen pou yo sòti e moun ki rete anndan kay yo, Senyè, ke zanj ou kapab kouvri lavi yo, kapab pwoteje yo, kapab kache yo, epanye nou de tout danje, de tout malè, de tout aksidan, Senyè. Kontrarye tout plan ènmi an te gen sou lavi nou, Senyè. Mete lapè nan kè nou, Senyè. Retire tout krent, retire tout perèz ki nan lavi nou, Senyè. Ranpli nou ak gras ou, ranpli nou ak pouvwa ou, ranpli nou ak otorite pou nou mache sou Satan ledyab, pou nou mache sou Satan, pou nou mache sou Satan e pou nou pote viktwa. Maten an m di w mèsi, ke chak moun ki pral tande priyè sa a, ke ou lage gras ou, anrichi yo ak benediksyon ki soti lakay ou, Senyè. Fè yo gen yon kè ki dispoze pou yo apwoche devan w chak jou, Senyè, paske nan dènye tan sa n ap viv la, anyen pa ka konble vid lavi nou. Gen moun ki te reyalize se lajan, se richès ki te ka fè bonè, men nan dènye tan sa, yo vin reyalize bonè a se nan ou, bonè a se nan ou, bonè a se nan ou, Jezi. M di w mèsi, Senyè, m remèt ou jounen sa. M ap mande w tanpri, ke jounen sa kapab yon jounen de pè, yon jounen de jwa, yon jounen de bòn nouvèl. O non de Jezi, kontrarye tout move nouvèl ènmi an te ka vle pwojte sou lavi nou, sou lavi fanmi nou. Kontrarye move nouvèl sa yo e ban nou viktwa, paske w se Bondye fidèl. M di w mèsi, Senyè. M di w mèsi, Dye vivan, paske w fè sa pou nou. Mèsi paske w ap akonpanye nou. Mèsi paske w deja pran konba yo pou nou. Nou remèsye w, Senyè. Si nou priye w, nou pa priye w an kalite de bon, ni jis, ni fidèl, men nou priye w dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Amen. Amen.